Bonjou ou bonswa. Welcome sou Pa Pè Chay Will. Mwen rele Burnett M. Yiltis. Nou pral pale w, gen anpil moun ki toujou di lajan pa fè w kontan. Lajan se satan, yo di tout bagay de lajan. Kesyon m pou ou, di m si yo fè w kado 100 milyon US oubyen ou gen 100 milyon US chita nan bank. W ap souri, w ap kontan, w ap fè anpil move, w ap ede anpil moun, w ap bay donasyon, w ap sove vi anpil moun. Retire san pòv la nan tèt ou. Think big. W ap chanje vi anpil moun. Envesti pou cash ka antre byen. Make sure w subscribe, like and press notification bell, ok? Make sure w fè sa. Make sure w team up oubyen gwoupe w avèk lòt moun ki gen financial education nan tèt yo. Scale your business, expand your business. Ouvri business ou pi laj. Think big. Men best way pou fè milyon, toujou panse tankou yon investor, se pa panse tankou yon customer k ap achte ti kòp kafe, panse tankou yon investor k ap achte franchise, ou bezwen scale ou. Panse tankou yon milyonè, yon bilyonè tankou Jeff Bezos. Ou jis bezwen team up oubyen gwoupe w avèk plizyè lòt moun. Fòme yon asosyasyon, fòme yon enstitisyon avèk moun ki konprann financial education. Make sure ou edike tèt ou pou ka fè milyon. Mwen vle tout moun rich, se milyon k ap pale. Make sure ou envesti. Mèsi, al nan next video a. Pa Pè Chay wi la avè w tout tan. Thank you.